Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Se ankò zanmi w, frè w, sèvitè, pastè Charly Ecclésiaste, ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Maten an nou prale nan Jij, chapitre 6, le verset 25. Au cours de la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, Prends le jeune taureau de ton père, ainsi qu'un deuxième taureau de 7 ans. Démolis l'autel de Baal qui appartient à ton père, et abats le poteau sacré qui se trouve dessus. Tu construiras ensuite et tu disposeras sur le haut de ce rocher un autel consacré à l'Éternel, ton Dieu. Et tu prendras le deuxième taureau et tu l'offriras en holocauste en utilisant le bois de l'idole que tu auras abattue. Papa nou an Jezikri, nou di w mèsi paske pawòl ou se laverite. Maten an, tanpri Senyè, pèmèt ke le Sentespri kapab ilimine nou, ilimine moun k ap tande, pou nou kapab konprann e mete an pratik pou ke lavi nou kapab an pè. Se lapriyè ke nou adrese a ou menm, o non de Jezikri. Amèn. Bien-aimés dans le Seigneur, maten an, nou ale nan liv sa a pou nou gade yon bagay ke Bondye te mande Jedeyon. Poukisa? Paske semèn dènyè, nou t ap reflechi ke legliz la ki se reprezantan de Jezi, ki se le kò de Jezi, e ke Jezi li menm ki se tèt la ki resevwa tout dominasyon, ki gen otorite sou tout dominasyon, donk mentnan sa vle di tout dominasyon anba pye legliz la tou. Men nou t ap reflechi, nou te wè ke gen yon pwoblèm mentnan, paske legliz la nan kache, legliz la nan kouri. Mentnan, nou t ap gade se paske gen yon ekartman ki fèt a la pawòl de Dye. Sa vle di nou kite pawòl Bondye, nou detounen nou. E sesi se sa ki pwoblèm lemond an jeneral, ki fè nou wè lemond boulvèse konsa, lemond rive a sa fen, paske de jou an jou lemond ap ekarte de la pawòl de Dye. Donk, lèzòm ap fè zafè pa yo, donk toutotan n ap fè zafè pa nou, lavi nou ap konplike, sitiyasyon yo ap vin pi difisil. Se yon reyalite. E li pa diferan pou nou menm an Ayiti. Men, mentnan, lè n ap gade reyalite Izrayèl, Bondye, nan alyans ke l te fè avèk Izrayèl, li di Izrayèl, lè w obeyi, w ap mache de viktwa an viktwa. W ap konnen bonè. Men depi w dezobeyi, sa vle di w kite pawòl mwen, donk w ap mache, w ap konnen defèt. E se egzakteman sa ki te rive nan peryòd dè jij. Donk Izrayèl te vire do bay Bondye, e mentnan Bondye li menm li livre yo. E la a, nan pasaj ke nou sot li, Bondye rele Jedeyon, e gade byen, lè Bondye rele Jedeyon, ou konn istwa a deja, se pa sa ki primòdyal pou nou, men sa ki primòdyal pou nou, se ke nan vèsè 25, li di, Au cours de la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, Prends le jeune taureau de ton père, ainsi qu'un deuxième taureau de 7 ans, démolis l'autel de Baal qui appartient à ton père, et abats le poteau sacré qui se trouve dessus. Et maintenant, tu construiras ensuite et tu disposeras sur le haut de ce rocher un autel consacré à l'Éternel, ton Dieu. Tu prendras le deuxième taureau et tu l'offriras en holocauste en utilisant le bois de l'idole que tu auras abattu. C'est-à-dire, la première chose à faire, c'est démolir l'autel de Baal. Kraze otèl Baal ki gen nan lavi nou. Sètadi, bagay ki pa konfòm a la parole de Dieu, bagay ki fè Bondye irite kont nou, se kraze l, epitou pou nou rekonstwi yon lòt otèl. Sa vle di, mòd adorasyon nou yo pa bon, mòd de vi nou yo pa bon, kondisyon de vi legliz la pa bon. Fòk nou rekonèt sa, paske se sa ki mete nou an dewout, se sa ki fè nou pa an pè, paske kèlkeswa jan sa ye, Menm si lemond boulvèse, menm si latè boulvèse, men moun ki nan Bondye yo dwe demere an pè, yo dwe gen lapè, yo dwe gen trankilite, yo dwe mache de viktwa an viktwa, paske notre Dieu, li gen kontwòl sitiyasyon an. Donk mentenan, Il y a un problème qui se pose, menm jan nou te di la semaine dernière, donk legliz la ap konnen defèt, legliz la nan kouri, mentnan gon retou pou nou fè, e la gade sa Bondye te mande Gédéon pou l fè, se pou l kraze otèl Baal ki gen la nan lakou kay papa l la dabò. M pa konnen ou menm k ap tande, ki otèl Baal ki gen nan lavi w? Kite m di w si gen otèl Baal nan lavi w, w ap konnen defèt. Si gen otèl Baal nan lavi w, ou pa kapab anpè. Si gen otèl Baal nan lavi w, lavi w ap an dewout. Donk, maten an, ou menm k ap tande, premye sa pou fè, à l'instar de Gédéon, se rantre nan ou menm, gade pou wè si pa gen bagay ki pa konfòm à la parole de Dieu. E kounye a, si w ta wè gen bagay ki pa konfòm à la parole de Dieu, avec le Saint-Esprit, si sèlman si ou se yon kretyen, w ap kraze l e w ap rekòmanse yon lòt lavi avèk Bondye. Paske jodi a, nou konstate anndan legliz nou yo, Satan rantre l chita. Anndan lavi kretyen yo, se Satan k ap domine. Paske modèl yo, se nou pa diferan. Mòd adorasyon n ap bay legliz yo, mòd mizik yo, mòd abiman yo, nou pa diferan. Donk Bondye ap mande gon netwayaj ki pou fèt nan mitan nou. Menm jan li te mande pou fè sa avèk Gédéon. Wè sa? Paske Josué, se sa Josué te di avèk Izrayèl, Faites donc disparaître les dieux étrangers qui sont au milieu de vous et tournez votre cœur vers l'Éternel, le Dieu d'Israël. Ou menm k ap tande maten an, si ou te aksepte Jezi deja, e si ou poko aksepte Jezi, n ap envite w fè sa, paske nan yon tan ki pa two long, zanmi m, Jezi ap retounen, paske lemond la ap anonse sa, lemond de jou an jou, bagay yo ap vin pi difisil. Se ke se Kris ki pa lwen pou vin anlve legliz li a. Donk ou menm ki poko fè sa, resevwa Jezikri nan lavi w maten an. Men ou menm ki aksepte Jezi deja, ou menm ki legliz deja, menm jan Jozye te di Izrayèl, Faites donc disparaître les dieux étrangers qui sont au milieu de vous. Vye bagay ki nan lavi nou, vye dechè, vye modèl, vye konpòteman sa yo, an nou retire yo. Wè sa? Bondye mande Jedeyon pou l kraze otèl Baal ki nan lakou kay papa l la e pou l konstwi yon lòt otèl dadorasyon pou Letènèl. Donk, a ou menm k ap tande, ou menm ki responsab legliz, responsab koral, responsab gwoup, chèf fanmi, maten an, Bondye ap entèpele nou. Sa fè lontan nou ale lwen pawòl la. Sa fè lontan nou an dezakò avèk la parole de Dieu. Donk Bondye ap mande nou pou nou kraze otèl Baal. Sa vle di, vye dechè ki nan lavi nou. Moun ki legliz epitou ki klopiklopan. Moun nan legliz epitou li gen li gen vye priyè nan pòch li, kraze bagay sa yo. Moun ki legliz epitou k ap mennen yon lavi deregle, kraze bagay sa yo. Fè yo disparèt nan lavi nou. Moun ki legliz epi ki gen vye modèl, vye konpòteman, ou bezwen kraze bagay sa yo pou ke lavi nou ka konnen yon lòt sans. Donk, reflechi a lavi w, gade lavi w pou wè èske pa gen bagay ou dwe retire pou kapab sèvi Bondye. Bòn joune, bòn semèn, que Dieu vous bénisse.